Menm lè mo Ayisyen, Ayisyèn nan s on jouman l ye, mo Ayiti a s on jouman li ye, m p ap egrèt paske m se Ayisyen. M fyè paske m se Ayisyen. Okontrè, si m te kapab re-Ayisyen ankò, m t ap tounen Ayisyen ankò. Men, anpil kote nou pase, nou jwenn jouman sa a, yo ba nou l paske, a, Ayisyen! A, Haitiano! A, Haitiana! Sa vle di ke se pou jan nou ye lakay. Men kèk pwoblèm ki koz yo trete nou nan sitirasyon sa a. Premyèman, depi m konnen m fèt, m jwenn y ap pote dlo sou tèt ki pa janm chanje nan peyi nou. Nou toujou ap bwote dlo sou tèt jiska mentenan. Depi m konnen m leve tou piti, m jwenn n ap bwote bannann sou chwal jiska mentenan. Sa pa janm chanje. Depi m konnen m fèt, moun ap moute dèyè kamyonèt tankou sak chabon jiska mentenan. Sa pa janm chanje. Depi m konnen m fèt, m jwenn kabrit ap moute machin menm kote ak pasajè anba ban oubyen kabrit la anlè l ap bave sou moun yo pou jiska mentenan sa pa janm chanje. Depi m konnen m fèt, vyann ap vann sou tab, mouch ap kaka sou yo, machande yo, achte yo anvan nou achte yo pou nou manje, sa pa janm chanje. Depi m konnen m fèt, manje nou yo ap vann nan lari, mouch ap kaka sou yo, san prezidan an pa janm di anyen pou l konstwi yon kote, mete moun sa yo, ankadre yo, jiska mentenan. Depi m konnen m fèt, machin ap pase sou pye komèsan ann Ayiti, nan mache piblik oubyen kèlkeswa nan mache li a pou jiska mentenan. Sa pa janm chanje. Gouvèneman pa janm ankadre moun sa yo, ba yo yon kote pou yo vann. Depi m konnen m fèt, moun ap vann sou fatra nan Kwabosal, sa pa janm chanje. Depi m konnen m fèt, m konnen mwen menm, m pa t konn sa k te rele limyè, dòmi anba limyè nan kay kote m t ap viv ann Ayiti a, pou jiska mentenan. Ri a pa janm chanje, pa janm gen limyè, limyè a pa janm rive lakay mwen. Depi m konnen m fèt, se kay vrazen, vrazinaj, mwen wè tele, m te wè televizyon anndan kay, m pa t janm ka met youn lakay mwen paske m pa t gen limyè, m pa t gen entènèt, m pa t gen sa yo rele kouran an, se tou avanyè la lè yo vini avèk pano solèy, moun kòmanse itilize bagay sa yo. Depi m konnen m fèt, m te toujou, se nan sous m pral pran yon ti dlo, oubyen al fè liy nan tiyo pou pran yon ti dlo, paske pa gen moun ki gen dlo anndan kay yo. Depi m konnen m la sou latè beni, m toujou jwenn pwoblèm sa yo ki pa janm chanje. Èske w konprann? Se sa ki koz yo ba nou mo ayisyen an. Depi m konnen m fèt m ap siye dèyè bouda m ak bougon mayi. M pral nan twalèt sou twou. Nou pa ka gen yon bon twalèt ijyenik. Depi m konnen m fèt. Sa yo pa janm chanje, nou pa janm jwenn pòtinite sa yo. Paske pou gen twalèt ijyenik lan, fòk ou gen yon dlo pou flòch twalèt la. Men fòk twalèt sa a, ou konstwi twalèt la? A bon, pa gen pwoblèm, m ap konstwi twalèt la, men ki kote dlo a prezidan an pase nan wout la mwen pou m konekte? Èske gon dlo nan lari a ke m kapab konekte pou m sèvi avè l anndan lakay mwen? Tan sa m pa bezwen itilize l, m al kaka anba bannann nan. Depi m konnen m fèt, kote m ap wouze nan jaden an, se la m pran yon gode dlo m bwè. Si m pa pran la, ki kote m pral pran? Pa gen yon dlo k pi miyò ke sa. Depi m konnen m fèt, jèn fi ak jèn gason ap benyen nan kanal. Yo pa janm gon kote, si w bezwen pou wè bèl fanm, jenn fanm, bèl bouda, bèl fòm jenn fanm, al sou kanal dlo a. Tout jenn fanm se la y ap benyen. Paske yo pa gon kote ke yo ankadre, leta ba yo yon stil pou yo ta gon benyen anndan lakay yo. Yo oblije pran yon bokit dlo nan kanal la oubyen benyen nan kanal la. Se jan de pwoblèm sa yo ki gen an Ayiti ki fè yo rele nou yon jouman ayisyen. Se sa k koz nou gen jouman an Ayiti a. Se pa pwoblèm lòt bagay ankò. Se mo sa yo. Depi m konnen m fèt, jenn fanm ap lave sou kanal. Paske li yon jouman pou nou, paske nou pa gen yon dlo ki pase devan lakay nou. pou nou t ap rale dlo sa a mete anndan lakay nou pou nou ta achte yon machin a lave? A ki kouran n ap achte machin pou nou itilize machin lave sa a? A ki dlo machin lave sa a pral sèvi? A bon, m ap viv isit, m te ka envesti yon kòb, m achte yon machin lave fè manman m kado. Men a ki sa manman m pral itilize machin sa a? Èske manman m ap jwenn yon dlo espesyalize k ap soti anndan lakay li pou l itilize machin sa a? Paske machin nan fòk ou konekte l, fòk ou konekte l, li gon dlo espesyal ki pou antre nan tiyo a pou l ap koule. Paske se li ki fè tout bagay yo pou kò l, li pran dlo pou kont li, li chèche pou kont li, eksetera. Se pwoblèm sa yo ki fè nou toujou gen mo sa yo rele Ayisyen an. Blan al lakay nou, l wè kòman n sèvi. Poukisa isit pa gen vaz ki egziste? Si w wè vaz egziste isit, m pa konnen tan pase yo men kounye a non. Paske beny nan tou la w al pipi epi desann pipi a. Paske tout bagay sa fòk ou gen dlo anndan kay ou pou fè yo. Se pwoblèm sa yo ki fè nou gen mo sa yo rele Ayisyen an kòm jouman. Lè yo rele nou Ayisyen an nou oblije pa ka fache. Paske se Ayisyen nou ye vre. Se sèl Ayisyen ki konsa. Paske tout lòt peyi yo menm lè w tande yo mal, yo dwòl, y ap pase move moman, men pwoblèm sa yo menm yo pa genyen yo. Se pwoblèm sa yo ki fè yo ba nou jouman rele Ayisyen an. Ke nou menm nou fache lè yon moun di nou se Ayisyen. Depi m konnen m la sou latè beni, pa janm gon prezidan k pase pou Ayisyen, Ayisyèn aksepte avèk li menm lè l te vote l. Yo tonbe kraze, brize, brile sa l fè eksetera. Se pwoblèm sa yo ki fè nou di nou ba nou jouman nou se Ayisyen an. Depi m konnen m la sou latè beni, m poko janm rankontre ak yon enjenyè ki ta vin pran mezi nan wout tè yo pou l ta fè yo menm adoken pou l ta poze ladan yo. Yo toujou rete jan yo ye. Prezidan ale, prezidan vini, prezidan ale, prezidan vini. M ap pran egzanp sou yon wout Kafou Kalaba pou moute pou ale Dig Mate, pou ale Dig Bobi, tout wout sa yo, yo toujou rete jan yo ye. A aj mwen ye jounen jodi a. Paske imajine w moun ki te la deja, ki konn tan wout sa yo te gen yo pa janm fèt. On wout pou moute pon mate, lè w rive nan pon mate pou moute pou desann wout sa yo toujou rete jan yo ye. Èske gen moun ki fè yo? Depi m konnen m la pa janm gon bon leta ki konstri yon bon bagay. Èske gen, èske, èske mo sa a, y ap janm sispann dekole nan nou menm Ayisyen, Ayisyen? L ap toujou rete yon jouman pou nou? Èske w konprann? Se mo sa a, se sa yo ki mo a. Lè moun nan di w Ayisyen an, se pa paske li ta renmen di w se Ayisyen, se paske li ba w mo Ayisyen pou l ka, kòm li pa ka di bagay yo, li tou di w Ayisyen paske li wè kòman w sèvi. Se sèl ann Ayiti, moun pa respekte moun, kèlsanswa moun nan pa t konnen devni w, moun nan kapab joure w vòlò, moun nan ka joure w lèd, moun nan ka joure w kèlkeswa stil de jouman l vle. Paske isit, si w di yon moun lèd, Ou di yon moun egare, kèlkeswa jan mo ou te ba li a, gon mo isit si w di moun nan makak. Ti kadè polis rive sou, yo pran w. Fò w peye moun nan amann, paske ou pa gen dwa di moun nan sa. Se sèl ann Ayiti moun trete moun jan de bagay sa yo. Se sèl ann Ayiti polis ap itilize kamyonèt. Se sèl ann Ayiti polis itilize kamyonèt. 4 polis moute dèyè kamyonèt lan, epi lòt 2 polis yo devan ap kondi, kòman pou yo fè pa mouri pou yo pa pran bal? Isit non, pa gen bagay konsa. Pa gen machin, kamyonèt pa itilize pou jan de bagay sa, kamyonèt itilize pou pote vye bagay, brat bagay ou zouti ou eksetera. E fò w bouche l ak kouvri l ak lòn pou l pa tonbe nan lari a. Isit moun pa moute dèyè kamyonèt, poukisa pou yo pa dwe ayisyen? Se sèl an Ayiti. Moun fin chaje yon kamyon, li pa kouvri l ak lòn, oubyen tout moun medam, mesye yo moute anlè kamyon an yo kouche. Branch bra prale moun lage atè, se sèl Ayiti. Se sèl Ayiti kamyon brat la fèmen ak 10, 15, 20 madan sara anndan l. Kòman ou fè pou yo pa rele w Ayisyen an? Se sèl an Ayiti, tout moun gen dwa gen machin pou fè trafik ou, pou touche lajan ou ak pri ou vle, epi lè ou vle, nan moman ou vle. Isit non. Isit se leta ki reskonsab tout bagay sa yo. Si w ta gen yon bis pou w ta travay avèk li, w ap pase pa leta. E li pa gen dwa gen menm lòt, yon lòt diferans ansanm avèk leta, menm pri. Fò w peye leta pou mete l nan lari, pou gen yon konpayi. Se sa k koz pwoblèm nan. Se sèl an Ayiti chak moun vann ak pri pa w. E pwoblèm sa nou gen ki fè yo rele nou Ayisyen an. Se pa yon lòt bagay ankò. Nou gen yon lòt pwoblèm ankò. Se sèl an Ayiti moun mache leve moun nan simityè fè sa w vle avèk kò moun, sèkèy la w vòlò l, moun nan tere a sizè w al pran l a sizè 30. Sèl Ayiti. Se sèl an Ayiti moun pa ka mache lè w vle, sot nan travay. Kòman w fè pou yo pa ba w mo jouman yo rele w Ayisyen an? Hum? Se yon fè nòmal pou yo pran l pou yon jouman? Paske ou pa vle rete an pè. Se yon fè nòmal pou l yon jouman pou ou. Ou konprann? Paske li oblije yon jouman pou ou. Hein? Eske yon Ayisyen sispann taye tèt li ak jilèt an Ayiti? Li pa kapab, bon li pa gen kouran. Ak pou kisa li pral achte yon tondèz? Hein? Li oblije ap taye tèt li ak jilèt toujou? Isit non, isit ou pa fouti wè yon blan pral fè pran ti jilèt ak ti peny taye tèt li. Non, li gen kouran, l achte yon tondèz. Hum? Isit non. Isit pa gen bagay sa. Se sèl isit nan peyi nou an Ayiti ki gen diferans ak tout lòt peyi nan mond lan. Menm lè w tande lòt peyi a t ap pase mizè kèlkeswa peyi l te ye a, li gen yon diferans. Èske w byen konprann sa m di w la? Tout moun vwayaje nan lòt peyi, men nou menm Ayisyen nou vwayaje sitou pou nesesite, pou mizè, pou tribilasyon. Gen lòt nasyon ki soti nan peyi yo, y al viv nan yon lòt peyi, y al kreye yon biznis, oubyen y al travay pou yo tounen lakay yo. Men nou menm nou mèt travay, nou gen kòb, nou pa ka tounen lakay nou pou pwoblèm ensekirite. Ki ensekirite ou konnen li ye ki pi difisil an Ayiti? Malve? Hum? Se pwoblèm sa m vle fè w konnen. Se pa paske ke nou menm Ayisyen, Ayisyèn, nou gen yon lòt pwoblèm ankò. Men, gon manifestasyon, ou boule machin leta a. Se pa machin leta ou boule, se pou ou machin nan ye, pou w ranmase fatra, ou boule l. Ou boule machin lapolis la. Lè w rele w gon pwoblèm, pa gen machin pou polis la vini. Kisa k ap pase? Pa gen oken pwoblèm k ap vini, pa gen machin ki pral vini, paske w chonje byen ke w boule machin nan. Ou p ap ka kritike lapolis. Mesye, Ayisyen, Ayisyèn, zanmi m, frè m yo, sè m yo, li lè li tan pou nou gen karaktè. Li lè li tan pou nou gen karaktè. Li lè li tan pou nou youn bay lanmen avèk lòt. Li lè li tan pou nou youn ede lòt. Li lè pou nou chanje sistèm. Li lè pou nou chanje mantalite. Li lè pou zafè nèg andeyò ak nèg lavil la gen diferans. Li lè pou chak moun gen enpòtans menm jan ak tout moun. Li lè pou sosyete ayisyen an gen sa yo rele sijesyon. Li lè, li tan pou nou gen yon gouvèneman k ap panse pou nou. Li lè pou chomaj fini nan peyi Dayiti. Li lè, mesye, pou chak moun kapab rive kenpòt lè l te ye a, pou l kapab leve yon gode kafe met nan tèt li tankou menm jan ak tout gran nèg yo fè l chak maten. San kè sote. Li lè pou chak Ayisyen kapab al kay yon lòt Ayisyen gen konfyans pou l bwè kafe nan men l. Pou l pa toujou panse ke l pral met pwazon pou li ladan l. Li lè pou hing hang fini an Ayiti. Li lè pou bagay sa yo fini, mesye. Li lè, li lè, li tan pou bagay sa yo fini. Ase! Ase! Ayisyen, Ayisyèn. Li lè, li tan pou nou gon peyi kote pou sivil respekte lapolis. Kote pou lapolis respekte sivil. Kote pou moun ap manifeste, respekte biznis moun. Respekte machann nan lari, respekte machin moun, respekte vit kay moun, respekte mezon moun an jeneral pou nou di l. Li lè li tan pou chak Ayisyen rich menm lè nou pòv. Li lè li tan pou nou chanje karaktè. Li lè li tan pou nou leve drapo nou an nou menm menm ansanm. Pou nou fyè pou nou paske nou se Ayisyen. Mèsi anpil, paske m kwè ke mesaj sa pral antre nan santiman nou. Se te zanmi w Anèl, depi Brezil, ki t ap fè w konnen lemond. Li trè enpòtan pou nou met tèt ansanm, pou nou gon bon Ayiti, epi pou nou youn gen konfyans nan lòt, pou nou manje ansanm, pou nou bwè ansanm.